Bonjou, bonswa, nenpòt kote w ap koute nou, enben nou se Phaniel Etienne e se fondatè Psycovida Phaniel E. Point, epi nou se fondatè tou yon pakèt lòt bagay. E chèn sa kote w ye la li rele Phainfo TV. Ou vini sou chèn sa pou yon rezon byen detèmine. Kòm nou abitye deja e bay prim, nou abitye fè e fanatik nou yo viv e de nou menm pran plezi, e nou konnen desanm rive. Poutèt sa, nou relanse yon challenge. Ou menm ki klike sou link lan anba videyo Sikovida a, ou byen fè. Paske rezon an li valab epi kè nou pral kontan apre. 100 dola ameriken nou pral bay nan mwa desanm sa la pou ke nou kapab pran plezi nou. Nou pase anviwon yon lane kote ke tout fanatik nou yo ap swiv nou, yo apiye nou, yo kòmante, yo gade videyo nou yo, yo pataje yo, se ou menm menm ki fè sa. Ou menm se ou ki koz ke kote nou ye jounen jodi a, nou la. Enben poutèt sa, nou bezwen retounen amitye a, nou bezwen retounen bòn fwa a ba ou. Kòman nou abitye fè l? Nou konn abitye fè challenge deja. Genyen moun ki konn genyen. E moun ki konn genyen yo tou, yo kapab kòmante ke yo konn genyen. Ane sa nou deside fè l yon lòt fason. Nou pral ba ou 4 pa, 4 bagay w ap bezwen fè pou kapab pran prim nan. E ouvè zòrèy nou byen gran pou n tande. Frè m, sè m yo, pinga nou rate okazyon sa a, Sikovida pral vide lajan. Sikovida pral vide lajan 100 dola ameriken. 100 dola ameriken n ap bay pou desanm nan. Men sa w wè, bèl bagay. Nou pati avèk pa nimewo 1 pou kapab patisipe nan challenge nan. Nimewo 1, w ap pran yonn nan videyo sa yo ki sou chanèl sa a, pa pataje, tande, pinga nou pataje videyo sa ke nou ap tande la. Men pou ki rezon pou nou pa pataje l? Se paske videyo sa, se pou fanatik mwen yo li ye. Fanatik Sikovida, fanatik Phainfo. Pa pataje videyo sa w ap tande la. Se yon videyo nou prepare pou nou kapab ba w prensip e fòmil kòman challenge lan pral ye. Ok. Pa nimewo 1, w ap pran nenpòt videyo sou chanèl sa Phainfo TV. Byen antandi an kreyòl, paske chanèl sa gen videyo an panyòl ladan l tou. Men w ap sèlman pran videyo an kreyòl. Nimewo 2, ou pral pataje videyo a avèk tout moun dan lemond antye ki pale kreyòl. Nimewo 3, men kisa w pral di yo. Ou pral di yo, gade videyo a pou pi piti 3 minit. Gade videyo a pou pi piti 3 minit. Pa nimewo 4, ou pral di yo fò ke yo klike sou pous la ki di j'aime. Sa vle di pou l bay yon vèsyon j'aime. Nimewo 5, kisa moun nan pral fè? Li pral abòne sou chanèl Phainfo TV a. Pa nimewo 5, moun nan ap abòne. Epi pa nimewo 6, moun nan pral klike, tande byen, ou wè jiskilè l vin abòne sou pa nimewo 5. Li pral klike sou, li pral kite yon kòmantè, padon, pou ke li kapab di nan kòmantè a la. Men se la l pral vote w kounye a la. Mwen vote pou entèl. Sèl sa l ap di, mwen vote pou entèl. Nou menm, nou gen yon sistèm nou aranje, n ap konte tout vòt. Ou pa bezwen enkyete w. Si se ou k genyen, n n ap rele w pou n ba ou l. Imedyatman ou wè nou fin fè kontaj, sistèm nan kontabilize, li di nou men moun ki genyen an, ki bay plis moun nan, ki pataje plis, ki gen plis moun ki vote pou li. E imedyatman n ap fè yon videyo epi n ap site non w pou ke ou kapab ban nou nimewo telefòn ou pou n antre an kontak avè w, ou te mèt a zouboutou, n ap voye lajan an ba ou. Nou abitye fè l deja. Ok, nou abitye fè l, ou konnen fò nou pran plezi avèk nou, se fèt, nou pa ka rete san n pa fete ansanm. Nou prale ansanm avèk ou, pran san w, pran tan w. M ap rekòmanse. Videyo sa w ap gade la a, ou jwenn li sou chanèl Sikovida a, yon link, kote ke Sikovida bezwen e pataje avèk tout zanmi l yo, enben, pandan fèt la, li bezwen fè kado, paske se yon mwa de kado. Challenge la ap dire yon mwa. Li kòmanse jodi a ki se 18 novanm, l ap fini 18 desanm, yon mwa. Pou gen kòb ou nan men w, se pa 24 m pral ba ou l. 18 novanm l ap kòmanse la a pou fini 18 desanm. Men kisa w pral fè lè w klike sou link lan. Paske n ap deja di w, w ap klike sou link lan pou l voye w vin jwenn nou. Piske w vin jwenn nou kounye a, men sa w pral fè. W ap pran nenpòt videyo ki sou chanèl Fire Info TV a. Kote w ye la a, chanèl kote w ye la a. Men se pa videyo sa w ap gade a la non pou pran. Sa se yon videyo de fòmasyon pou fanatik mwen yo ka konprann byen. W ap pran nenpòt videyo sou chanèl Fire Info TV. Men an kreyòl byen antandi, se pa an panyòl paske chanèl sa li genyen videyo an panyòl ladann tou. W ap pataje videyo a avèk tout moun dan le mond antye. W ap sèlman di yo, fò yo gade videyo a pou 3 minit pou pi piti. Finalman, aprè 3 minit lan, y ap ba l yon jèm. Aprè jèm nan, y ap fè sa k rele y ap abòne. E lè yo fin abòne, y ap kite yon kòmantè anba menm videyo ou voye ba yo a ki se pa videyo sa non. Pou yo di mwen vote pou entèl. Pa egzanp, m pran videyo a m voye l bay yon moun, lè l fin gade l pou 3 minit, li ban m yon vèsyon jèm, finalman, e li abòne, epi aprè l ap di mwen vote pou Faniel. Nou gen yon sistèm trè fyab, nou deja òganize, ekip lan òganize, pou ke nou kapab konte tout vòt, pa fè kè w sote. 18 desanm byen bonè, nou di w men li papa, men moun ki genyen w te mèt a zouboutou. N ap voye lajan an ba ou, 100 dola, Sicovida ap pataje avèk fanatik li yo. Vwala! Se konsa challenge lan pral ye, mezanmi, ann ale, pa gen pèdi tan, pataje, pataje, pataje. Men se pa videyo sa. Pran videyo sou chanèl la, an kreyòl, sou chanèl Fire Info TV a, pataje l, pataje l, bay moun yo menm enfòmasyon sa ke mwen ban nou an, pou ke vòt la kapab valab. Paske, si moun nan pa gade videyo a, pou pi piti 3 minit, Jan teknisyen enjenyè a ranje sistèm nan, vòt lan pap valab. Ni piga l rate youn. Jèm, men ni 3 minit, jèm, abòne, epi finalman, epi li kite kòmantè pou l di mwen vote pou Faniel. Ann ale, se fèt li ye, ann al fete!